Kote m travay? Kote w pase antre la? Nan pòt la m pase. Ou pa wont ou vin met patwon anndan kay sa la? Ou pa wont? Men bon, ou pa di Nadin, e mwen t rache l. M t ap fout ou youn la, kote l chita la m t ap ba ou. M t ap rache w. Sa vle di pandan mwen yo a, yo fè fo pye etranje sou mwen pou yo pran telefòn nan. Bondye pou mwen m gentan kouri. Pandan m kouri a, lè m ap kase yon koud konsa, ak kisa m al frape? Ak yon poto limyè, panm! Menm kote a, anpi m frape nan bouch. Lè m santi m frape nan bouch, e lè m gen konesans, m wè m lopital. Depi lè taksi a poze m la, m pa ka jwenn Jérôme, m gentan gen inèdtan la ap tann li, m pa ka jwenn li. Paske m wè peyi a vin gran, pa t gen tout bagay sa yo la, prevwa. M pa konn sa m pral fè la. Fò m chache rezoud sa, paske m pa ka pase tout tan m kanpe la. Mwen pa t ap rache dan an nan men se paske poutèt li vin kase. Epi doktè a di konsa l ap rete m pi mal. Bon menm mouri m te ka mouri menm, anben kounya la m doktè rache dan. Ale, ale. Nan eta sa w ye la, Joni? Wi. Ou nan eta sa epi ou pa janm rele m nan telefòn pou fè m konn yon bagay konsa? M pa gen entènèt cheri. Se entènèt m pa gen. Kèt mesye gade kòman lavi a lavi a fòk nan menm la m pa konprann non depi maten m nan lari a la m pa jwenn yon moun pou m fè yon bwas menm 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 an m wè kilè li fè la a pral byen ta mesye fò m ta fè yon bwas avan m antre wi menn. Men cheri l pa bon fè. Se yon m sot fè la maten an la. Sa vle di m manke pèdi la Johnny? Mesye ou pa pèdi nou toujou la epi menm la. Sa doktè a di w menm? Li se yon papye m tap fè jwenn. Ban mwen papye a. Men sa w gen la cheri? Sa fè m mal. Bonswa mesye. Bonswa madam. Kijan w ye? M pa pi mal non. Bagay mwen tap mandew la silvouplè. Yo ou pa ko rekonèt yon mesye ki rele Jean Rony ret nan zòn nan la silvouplè? Ok madam mwen pa nwi avèw non men ou ka banm yon ti detay de ou menm? Yo pat baw okenn okenn remèd oswa okenn. M te vann yon ti pomad pou m pase ladan sa fè lap fèm mal konsa. Anben ok kot pomad la? Gade sou, gade bò kab, sou ti bifèt la ankò. Non pa m se Lovely, m ap viv New York. Non pa m se Master Bob. Kote w pase antre la? Nan pòt la m pase. Ou pa wont ou vin met patwon anndan kay sa la? Men bon, sa pa di Nadine. E mwen t rache l. M t ap fout ou youn la. Kote l chita la m t ap ba ou. M t ap rache w. Bon, ou poko wè la. Ou poko wè la. Men kounya la, li gen yon kesyon m pral poze w. Kisa Jean Rony ye pou ou espesyalman ki fè w ap mande pou li paske ou di m son dyaspora, m pa konnen. Jean Rony se mennaj mwen. Nou te ansanm, sa fè trè lontan nou te ansanm, men pou yon ti pwoblèm, nou te vin rete separe. Mwen m te vin ap viv lòt bò. m pèdi kontak li, e sa ki ka mennen m la jounen jodi. Mwen k ap fè la. Mete w djanm non. Kounya yon moun ap soufri yon bagay konsa, kounya e kò ap kale. Bon men di w. Men se pa sa vre ou wè se sezi m sezi. Sezi w sezi m wi kò konpran yon mò. Non se pa sa mwen ba nan plas mwen pou ta santi kijan m santi m nan. Bon sa kò w ap pase bay lavi lè Jay? Ah ok. Men pa bliye l gen plizyè Jan Rony. Ou ka dekri Jan Rony sa pou mwen silvouplè? Jan Rony li se li fè fim. Ah ok, son pwodiktè n'est-ce pas? Li se pwodiktè. Ah byen ok, pa gen pwoblèm non. E Jan Rony wap pale de li an mwen rekonèt li men ou konnen kòman bagay yo ye. Se ke peyi a pyeje e sa se yon gwo sèvis m pral rann ou la, m pa bezwen di w anyen ankò, ou gentan wè sa m vle di. Sa vle di la. Men si se pwoblèm, konprann, konprann nou ki swen an. Si se pwoblèm lajan w genyen, m ka ede w. Oh manman, ou pa t menm bezwen kite m di w tout pawòl sa yo, depi m di w konnen kòman peyi a ye, byen rapidman se jere m epi m mete moun nan nan de plat men w. Byen ok, si se pou pwoblèm lajan, nou pa gen pwoblèm. M ap ba w 2000 goud, ou fè sèvis la pou mwen, lè w fin fè sèvis la, m ap ba w yon lòt moun. Pa gen pwoblèm. Bon, antouka. Men, ok, mwen menm, m pa ni pou m pran kòb la, pou m jere tout bagay, men e kòman m pral fè, tankou wè lè m fin jwenn Jan Rony pou m fè w jwenn kontak li? Kanmenm fò w ta kite yon nimewo pou mwen. Bon, m ap ba w nimewo m nan, nou pa gen pwoblèm pou sa. Y a pas de problème. M ap ba w mete l pou mwen, silvouplè. Non cheri, ou te mèt vin pase. Bon m pase pou ou. Cheri mwen ki dèyè? Dèyè bon, bon, bon. Ya fè m mal ankò. Byen ok. M remèsye w anpil. Pa gen pwoblèm non, okontrè mwen menm m remèsye w pou rezon paske pou fason ke w akèyi m mwen vrèman apresye sa paske gen moun menm si l bezwen yon bagay men ki pa konn kòman pou l adrese moun, ou konprann. Bon mwen felisite w anpil, mèsi pou Mèsi a ou menm. Dakò. Ok. Ebyen nenpòt sa k tonbe mwen menm m ap chèche Jean Rony epi m ap fè w jwenn li. Pa de pwoblèm manman. Yon lòt fwa ankò, bye. Dakò. Ok cheri, m pral ale, m pral fè tout sa m konnen pou m vin a medikaman yo. Dakò. Dakò cheri. Fouye a monte gras la desann menn. A depi m te chita la m te gentan konnen fò m fè kòb menn. Gade lajan m gentan fè. Oh cho. Jodi a la m pral byen pase la menn. M ta fè kòb la pou m ay enjoy mwen la byen rapid la menn. Yo ban m wè si m a lage tande papa pa e lè ap fini nan menm la. Mesye, gad ki pawòl m vin avè l mesye. Gade tenten mesye, gade tenten mesye. A vle di Gèdina, Gèdina pa pè mesye l antre lakay mwen. M fin rache dan m ak yon kalòt kounye a m ap bay mennaj mwen manti, di e vòlè. Ay lavi. Yo gen rezon di konsa zanmi dènye tan. Pran pòz li gen sansib li vin avè l pandan se tan l ap trèt. Ay lavi.